Pou tout moun, sa pral depann de lè ou pral gade ti videyo sa a. Enben, jodi a, nou pral pale sou kesyon seksyalite. Kisa ki seksyalite? Kòman pou abòde seksyalite ansanm avèk pitit ou? Enben, syantifik yo fè nou konnen ke depi tou piti, ou sipoze deja ap abòde kesyon seksyèl la avèk timoun nan, nan fason ke w ap montre l les parties du corps. E se pou w nonmen parties du corps yo jan yo dwe ye a. Konsa timoun nan ap kòmanse ap familyarize l avèk pati seksyèl ki nan kò li. Lè timoun nan vin pi gran, li kòmanse nan laj adolesans li, li kòmanse ap devlope de santiman, de sansasyon, ou menm ki paran, ou dwe akonpanye l toutotou de pwosesis sa a. Fòk ou pale avèk timoun nan pou di l kisa ki seksyalite, kisa ki genyen nan kesyon sèks, kijan w ap abòde kesyon sa a. Ou pa pral rantre sou li brisk pou pa fè timoun nan pè, paske sèks se yon bon bagay ke li ye. Se pa move, men se pou l fè l nan bon moman, nan tan e ladisiplin. Donk, ou menm ki paran, se pa joure pou w ap joure timoun nan, di l de vye mo, ba l piman, klete l, eksetera. Paske nou tout nou pase pa la, nou tout nou fè sèks. Donk, si nou pa t fè sèks, nou pa t ap ka gen pitit, nou pa t ap ka repwodui. E Bondye di l kwase e miltipliye latè. Si nou pa t fè sèks, ras imèn nan, li t ap pèdi. Donk, ki meyè fason pou apwoche pitit ou pou pale de sèks, pou aprann li ke sèks entre la femme et l'homme, se yon bon bagay ke li ye, men ki genyen anpil danje ladan li. Ou kapab pran yon pakèt maladi, ou kapab pran yon gwosès endezire, ou kapab pèdi vi w nan kesyon fè sèks, yon pakèt danje ladan li. Men w ap mete timoun nan chita, w ap pale, w ap di w ap tann lè ou nan laj, lè ou gen yon menaj, ou santi ou alèz avèk li, ou santi l renmen w, ou santi li renmen w, epi nou santi nou prè, pou si nou ta fè yon timoun pou nou te kapab okipe timoun nan. Lè sa a, nou kapab fè sèks. Men pa montre timoun nan ke se yon bagay ki move, pou nou pa fè l pè, pou nou pa fè l kouri, pou nou pa twouble l. Se te ti enfòmasyon sa a te poze pou ou sou espas seksyèl. N ap wè nan pwochen videyo pou yon sijè ki bokou plis detaye sou sèks.